Yon logo se yon ikon, se yon imaj ki reprezante yon antrepriz kèlkonk. E se pou sa, antreprenè yo depanse yon pakèt kòb jis pou yo kapab gen yon logo ki sinifyan. Paske se logo a ki pral di kisa antrepriz sa ye, kisa l fè, e kisa l genyen kòm misyon. Jodi a mwen pote pou nou yon ansanm de logo avèk sa ki kache dèyè yo ki petèt nou pa t konnen. N ap kòmanse avèk Wikipedya. Talè, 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 talè. Tann, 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 tann. La w ap swiv bon a savoir. Ban m yon like, kite yon kòmantè pou di m kisa w pa renmen, kisa w ta renmen m fè de plis, epi pou travay la ka pi bèl. Abòne ansanm avè m, aktive klòch notifikasyon an pou w ka jwenn chak videyo m lage. Epi, kounye a, ann ale! Wikipedya se yon sit kote ke ou kapab jwenn yon pakèt bann enfòmasyon. Logo sit sa a, li fèt, se yon glòb terès ki kòmanse ki pa fini, men li fèt avèk yon pakèt bann ti pyès e ki gen yon pakèt bann siy sou li. Pil ti pyès sa yo reprezante yon miltitid de lang ki egziste nan mond sa. E chak siy ki sou glòb sa a, se yon ansanm de lèt nan yon pakèt lang ki fòme mo Wikipedya a. E glòb sa ki pa fini an, sa siyifi ke sit sa li toujou gen enfòmasyon k ap antre sou li. Li prè pou l pran enfòmasyon toujou pou l kapab pataje ansanm avèk moun ki ap vizite l yo. Se yon jeni, hein? Samsung. Nou konnen Samsung sitou nan kreyasyon aparèy elektwonik. Men èske w te konnen Samsung se yon senp mo ki vini de 2 mo, Sam ki vle di twa e Sung ki vle di etwal. Twa etwal. Nike. Nike se yon mak ki vrèman enpòtan nan mond lan sitou nan zafè vètman. Men èske w te konnen ke logo Nike a sa te kreye sèlman pou 35 dola pa yon etidyan? Brèf, logo Nike a reprezante zèl yon deyès ki rele Nike, e deyès sa li pèsonifye viktwa gèrye yo. Fanta. Mak Fanta li pa gen anyen de espesyal ladann, men se fason li kreye a ki entrigan. Coca Cola kreye bwason sa men l potko gen non pou li. Epi yon jou, chèf la deside pou l jwenn yon non pou bwason sa, li rele tout travayè yo nan yon reyinyon. Li di yo, nou pral chache yon non pou nouvo bwason ke nou genyen an, n ap fè sa avèk tout nivo de fantezi ki egziste. E se apati de la, yon ti tan aprè, gen yon travayè ki leve men l ki di, Fanta! E se la non an tou rete. Amazon. Amazon se yon sit kote ke ou ka jwenn yon pakèt bann bagay achte. Men Amazon nan li sèlman ekri Amazon, se konsa logo a ye. Men li gen yon ti flèch jòn ki pase pa anba l ki vle ba w tandans yon moun k ap souri. Men nan tèt kreyatè yo, yo fè ti flèch sa soti nan A rive nan Z pou yo fè w konprann ke sou Amazon w ap jwenn tout sa w bezwen pou achte de A a Z. Toyota. Anpil moun panse logo Toyota se yon kòbòy ki gen chapo l nan tèt li, oubyen se tèt yon towo. Li pa ditou sa. An reyalite, logo Toyota se yon je egwi ki gen yon fil ki pase ladan l. Paske, anvan Toyota te kòmanse fè vwati, fè machin, li te konn fè yon seri de machin ki pèmèt moun koud twal. E nan logo Toyota, w ap jwenn tout lèt ki ekri Toyota. LG. LG se yon antrepriz ki kreye aparèy elektwonik. Men, logo a trè senp. Li sèlman moutre w yon ti tonton k ap ri, sa ki moutre w ke ant antrepriz la avèk kliyan yo gen yon bon patenarya. Ou renmen tande mizik pa vre? Se pou sa ou toujou bezwen yon bon kas ki ba w yon bon son. Anpil moun renmen Beats, men èske an reyalite ou konn kisa logo Beats la reprezante? Anpil moun panse logo Beats la se sèlman yon B, paske se Beats li reprezante premye lèt la, men non. Logo Beats la, li moutre w se tèt yon gason de pwofil avèk yon kas nan zòrèy li, tou senpleman. Ou pa t konn sa. Adidas. Adolphe Dalcé se non kreyatè Adidas la. E se sa k fè li pote non l. Logo sa a chanje stil plizyè fwa. Men jounen jodi a, logo sa a, li reprezante yon mòn. E sa sèlman siyifi ke se tout obstak ke atlèt yo genyen pou yo pase avan yo rive nan top nivo a. N ap fini ansanm avèk Pepsi. Pepsi ak Coca Cola Logo sa yo, lontan se te tankou marasa tèlman yo te sanble, malgre yo se te de konpetitè. Men, logo Pepsi a li ap chanje avèk le tan. Jiska 2003 li vin gen yon logo definitif e logo sa li koute kreyatè Pepsi a 1 milyon dola e se logo ki pi chè sou lis logo nou yo. Ou t ap swiv Bon à savoir, mèsi, abòne pou konn plis.